Salut tout moun, se Kreyòl Show reprezante pa Mèt Derby, toujou an misyon pou kominote ayisyèn nan. E mezanmi sa fè lontan anpil moun ap mande pou Se Kreyòl Show, kote l, yo pa janm tande l, kisa k pase ak Se Kreyòl Show? Mezanmi m ap ba nou nouvèl la, m ap fè nou konnen ke rezon ki fè Se Kreyòl Show te fè yon ti bese sou mache a, se paske nou potko janm jwenn atis pou n te envite a. Ou konprann? Nou gen yon envite ansanm avèk nou ki se yon jèn talan, ou konprann, e non pa li se Sadam Lajan. Kiyès ki Sadam Lajan? Sadam Lajan se yon jèn k ap viv Chili e k ap mennen aktivite sosyal, kiltirèl e ekonomik li osi. E li se yon jèn k ap fè anpil efò, e li se yon jèn, alò m panse ke li pral vin la ansanm avèk nou. N ap poze l kesyon plis pou nou menm pou nou kapab konnen. Nou pa sèlman poze l kesyon de aktivite l, nou fè ou menm k ap swiv li an, k ap gade l la, viv aktivite l yo. Nan ki fason viv li, kote ke aktivite l ap mennen yo, nou pran yo pou ou, nou filme yo, nou tout sa ke li menm li fè an reyalite. Konsa ke zanmi m yo, nou pral konnen kiyès ki Sadam Lajan. Ann ale! Sa k gen la, sa k gen la, kot Sadam prale la? M pral lakay li la, li pa konnen. Sipriz li ye, ann ale! Alo! Mèt Èbi epi dan! Sadam Lajan! Mèt Èbi nan kay la. Sipriz li ye papa! Poze, poze, poze! Tande non, m vin la pou yon sèl bagay. Sadam Lajan! Gade kot sa la ou gentan vini vye frè ou vin fin avèm la. Nou pa fre non papa, si wè sa nou pa fre non papa ou konnen. Fanatik yo ap tann nou, ou konprann, fò n ba yon bon bout bagay. Bèl bagay serye. M kontan wè w papa. Mwen menm tou mezanmi sa kap fèt. Monchè e nou konnen nou poze. Sadam Lajan li te enpòtan pou te vini sou plato a la. E deja ou konnen Mèt Herby li menm e Misyon pa l nan kote l ap viv, nan ti bout kote l ye a, se pou l chèche jèn ki gen talan yo, ou konprann, e tout aktivite, nenpòt aktivite moun nan ap mennen l kapab vini nan show a ki se Se Kreyòl Show. Tout moun, anpil moun gentan konnen Se Kreyòl Show a, sou kisa l baze. Ou konprann, se sa k fè w vin la, Sadam Lajan. E ou vin la, nou vle pou moun yo viv ou. Konprann pou moun yo viv ou an reyalite kiyès ki ou menm lan, ni sa k poko konnen w yo tou alò yo pral konnen w, ou konprann sa m di w la? Alò e Sadam Lajan e m ta renmen e pou nou pale de vi pèsonèl ou e ki bon non w Sadam Lajan? Monchè, m pap ba w manti, bon non m se m rele Sadam Satune m siyen Satune. Ki vle di non an e prenon an se Sadam, sinyati a se Satune. Ok. E Sadam ki ane w fèt? Oh pakèt kesyon, pakèt kesyon. Fèt 1991, m pase mwa 10 janvye. Ah ok. E nan ki zòn ou soti Ayiti Sadam? Mwen kou Ayiti a ou konnen, nèg Kwadèboukè. Kwadèboukè? Yeah. Ya ok. Nèg Kwadèboukè li ye. Ya ok. Sadam e ki aktivite menm ou tap mennen Ayiti? Pale nou de aktivite w, lekòl, travay. Aktivite nan Ayiti menn ou konnen. Sot lekòl la menn epi al kondi machin, al kondi kamyonèt, ou konn ki jan bagay yo ye deja. N ap met may pou n fè kòb. Prensip, depi Ayiti w ap mete may. Oh, depi Ayiti n ap met may pou n fè kòb. Ok, enpòtan, enpòtan. Bon, deja, m panse ke m pa menm bezwen mande ki bò, tout moun gentan konnen e Chili w ye la, ou konprann? Yeah, tout moun konnen atis la Chili. Chili li ye, wè sa m di w, bagay yo chanje. Yeah, prensip. E Sadam, depi kilè ou antre Chili? Monchè, antre Chili a, dat la, yes, m antre Chili 16 desanm 2017. Ok. E desanm k ap vin la ban m 2 zan depi Chili. Desanm k ap vin la ba w 2 zan depi Chili. 2 zan depi Chili, ou konnen. E kisa menm ki te pouse w kòmsi pou vin Chili, pou w antre Chili? Kòmsi pou, kòmsi pou m ka vin Chili? Yeah. E monchè, men wi, m ap ba w tout rezon. Rezon an, lè m gade m wè tout jèn ap pati, ou konprann? Wè sa m di w la, tout jèn prale, m di kyèt kijan bagay la ye la menm, m pa konprann kijan bagay la ye la non menn, jan m gad bagay yo la menm, m pa k rete nan vye peyi sa non, poutan manti frè. Ou wè sa m di w la, m wè tout jèn ap pati, m di fò m al Chili. Rèv mwen se pou m vin Chili, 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 epi sa w konnen an patnè m. M mete gran may la menn, ou wè sa m di w la, papa m menm arive vann machin li, ou wè sa m di w la, pou m arive vin Chili la zanmi m, m p ap ba w manti, bon. Kòm eksperyans lan m fè, m pa ka di m regrèt brother. M pa regrèt eksperyans lan. Ou konprann? Bon, zanmi m yo, e jan nou tande a, Sadam Lajan ki se Sadam kòman? Sadam la, jan Sadam Satine. Satine, ki se non, kòmsi nou kapab di non fanmi an ki se Satine, epi non tout moun ka rele la se Sadam. Alò, se kisa k pase zanmi m yo, jan nou toujou fè l la, e nou Chili, Sadam Chili, li gentan antre Chili, ki vle di nou rive nan pati kote ke l antre Chili a. Pati ki pral parèt la kounya la, se aktivite Sadam, nou bezwen pou Sadam eksplike nou aktivite l, men avan nou eksplike w aktivite Sadam, anvan nou fè Sadam pale de aktivite l ki se, e n ap pale lè n di w aktivite ki se aktivite ekonomik li, e nou pral moutre w yon videyo de nan kisa Sadam ap travay. Aprè, n ap vini pou n poze Sadam. A las 5 de la mañana trabajando, ven, ven, ven. No, llegaste a las 6:30, culiao. Tranquila, tranquila, Ricky. A las 6:30 llegó. No, a las 5 de la mañana trabajando. Oye, ¿está bien? ¿Está bien el video? Yeah, muy buena. Men nou trabajando. 5 è di maten n ap travay, ok? 5 è di maten. Depi 5 è di maten. Ok. Ou pa sèvi m non, m bwè, papa, m bwè, wè sa m di w la, ou konnen, atis la, ou konnen. Non, m pral sèvi w, m pral sèvi w. A vle di depi biyè a la diven li ye, mwen renmen diven anpil. Ya, ok. Ou wè sa m di w la, m pa Sa ou mèt distrè w, mwen la konfyans, mwen la konfyans. Non, ou konnen monchè, ou konnen mwen, m fè w konfyans mwen, sa w ap fè la mwen. Malgre m te dwe fè sante anvan, men pa okipe w. Nou menm nou pa respekte prensip nou menm. Prensip la e nou k mete l. Non, nou pa gen pwoblèm. Ok. Bon zanmi m yo, nou sot wè videyo a la. E nou sot wè videyo a, videyo sa nou sot wè a la se videyo nan kot Sadam ap travay, ki aktivite ekonomik li, kijan l fè kòb pou l kapab viv, pou l ka peye kay e pou l ka menm anrejistre yon mizik oswa al fè yon pyès teyat etc. Sadam pral eksplike vi l, vi atistik li, m panse pi devan nou pral wè sa. Sadam, e premye kesyon m ap poze w, lè w fenk vin Chili, ki premye aktivite ekonomik ou t ap mennen? Ah bon. Bagay yo konplike anpil menn. Bon, gen bagay m pa ka di. Gen bagay m pa ka di. Gen bagay k ap pèsonèl, ou wè sa m di w la. Ok. Men aprè sa ou konnen, n ap travay, n ap met may, n ap met may. Pou n fè kòb bagay ou wè. Nèg entèlijan depi Ayiti. Ou wè sa m di w la? Men premye kòmansman an, gen bagay nou pa ka di. Moun yo konnen, moun yo konnen. Fanatik k ap gade yo la, yo konnen. Ki vle di, lè w vin isit la, e lè w vin isit la, ou pa t kòmsi ou di w soti, ou vin isit, se travay ou vin travay sou pwofesyon w, sou anyen. Non. Sèlman ou vini ou konnen ou met may pou viv la, ou pa nèg kòmsi k ap chita tann ou bagay nan. Si w pa met may, si w pa pran lari a, valiz nan do, pa p gen anyen, papa. Chili pa bay baz. Ok, prensip. Ou wè sa m di w la menn. Èske w pale espanyòl byen, Sadam? Oh, monchè, habla mucho. Non, non. Nou pa bezwen pale espanyòl, ok. Ah, ya, ya. Alò, Sadam, travay sa w fè a, kòmsi ki tip de travay li ye? Eksplike nou ki jan de travay li ye. Monchè, travay la, men ki jan li ye. Anpil moun k ap gade la, wè sa m di w la, yo konn Tool Boost. Ok. Ou wè sa m di w la? Ok. Men non, vrèman, non konpayi a e Stacking, ou wè sa m di w la? Ok, w ap travay nan Stacking. Monchè, bagay la kòmsi m te ka di w se yon, kòmsi, ki jan m te ka di bagay sa a? Yon kago, zanmi. Ok. Ou wè sa m di w la, yon kago kòmsi k ap fè livrezon. Men chak maten, bagay yo rèd anpil. M gen de kontrenè m debake maten. Sa vle di, pou kò m ankò, zanmi m. Ti machin sa w te sou li a, kòman l rele? Ah, Djalè. Ah, ti Djalè sa kòmsi se sou l. Èske w te konn kondi bagay sa? Depi Ayiti ou konn kondi? Monchè, m p ap ba w manti. Non. Isi a w aprann kondi. Sa w aprann kondi l Ayiti, men ou di m ou te konn fè kamyonèt Ayiti. M te konn fè kamyonèt Ayiti, Ah, ok. men sa e isi m aprann kondi l. Ok, sa ba w abilite a tou pou w ka kondi l. Sa vle di, m nèk rive zanmi m, m gentan wè kòman l kondi epi sa w tande a tou zanmi m, baton n ap frape. Prensip. Epi depi lè a tou, mèt travay la di, ah, piti sa entèlijan wi. Misye entèlijan, ou konprann. Epi depi lè a tou zanmi m, n ap frape. Ou wè sa m di w la, ti bagay pa fasil, ou wè sa m di w la. Depi w moun ou e Chili ou ye zanmi m, pa gen anyen ki janm fasil, fò w travay. Si w pa travay zanmi m, w ap wè m konsa, w ap di, shit, sa misye genyen, misye fre a. Non, e pa konsa, fò w travay. Ou wè sa m di nou an, bann parese. Yeah. Sadam, m gon bèl kesyon pou ou. M gon bèl kesyon pou ou. Pa gen pwoblèm menm non, ban m bwè. Avan kesyon an, non, ou mèt bwè, ban m yon ti gwòg. Ou mèt bwè, ou mèt bwè. Pa vin sou la non, frè. Ah! Monchè, e. Monchè, m pa ka bwè vre non, men. Monchè Sadam, e kesyon an se kisa l ye? E paske w ap travay di konsa, èske w gen madanm, ou gen pitit, pa egzanp? Monchè, m gen pitit. Ou gen pitit? M pa ka bay, m pa ka bay, m pa ka bay tarif la men m gen pitit. Ou gen pitit. Ki vle di gen anpil pitit. Bon, moun yo pa bezwen konnen. Ok. Alò, kisa m bezwen fè moun yo santi, e vrèman ou gen pitit, sa li enpòtan, li enpòtan anpil. Men m sispèk ke kòmsi se pa pitit la sèlman ki fè w ap travay di konsa. M sispèk ke gen yon vizyon, gen yon rèv, e gen yon kote w vle rive ki fè w ap travay di konsa. Monchè, se pou rèv, chaje rèv, man. Ok. Kòmanse sou sa, man, fò n fre. Fò n fre. Fò n manje. Ok. Fò n peye kay. Ou wè sa m di w la, sa vle di, yon pakèt bagay, man. Fò n travay, si n pa travay, ki n ap fè fonksyone, man? Prensip, prensip. Ou konprann sa m di w la, yon pakèt bagay, man. Bon, zanmi m yo, se jan n sot tande l la, e nou sot tande Sadam k ap pale de vi li nan fason ekonomik lan, e kijan l ap travay, kijan l travay pou l fè kòb, ou konprann, e kòman bagay yo ye pou li, ou konprann sa m ap di w lan, tout bagay sa yo. Nou rive nan yon moman kote ke n pral poze l dènye kesyon pou n fini sou pati ekonomik lan. Aprè pou nou antre nan pati kiltirèl. Lè n di w kiltirèl la, kòmsi vi atistik li. E kiyès li ye? E aprè Sadam Satinus? Satine. Aprè Sadam Satine an, èske gen yon lòt pèsonaj? Èske gen yon lòt wòl ki jwe aprè sa? Ya, Sadam, e èske aktivite ekonomik ou tankou travay w ap fè a la, e èske li kapab, èske li se yon anpèchman oswa èske w wè li kab ede w reyisi kòmsi pou di w, èske li ka ede w reyisi rèv ou demen si Dye ve, kòmsi sa w ta renmen vle ye a, sa w ta renmen ye a demen si Dye ve? Monchè, depi w ap travay, man, m p ap ba w manti, te mèt ap sere 5 goud. Ou wè sa m di w la wi, sa w bezwen reyalize a, l ap reyalize kanmenm. Aprè, depi w gen konviksyon. Yeah, depi w gen konviksyon pou fè, pou regle sa w gen pou regle a zanmi m, ou mèt kwè m, ou mèt ap sanble 5 goud chak jou zanmi m. Ou konprann? Yeah, tankou sa k fè m poze w kesyon an, m konnen ou gen pitit, nòmalman fò w ba l kout men, fò w ede pitit se yon obligasyon. Anben w konnen kanmenm. Ou konprann? Aprè sa, san kontwole ti medam k ap pran tèk bwawon yo deyò a, non, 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 nou pa nan dezòd papa. Pa vin antrave m la papa. Ok. Ay gen moun si y ap gad show a la m ka cho. Alò, men kesyon an, kisa m vle moun yo, m vle kòmsi pou ta fè moun yo santi ke kòmsi, èske li ede w nan fason l ede w, m di w si travay la ede w la paske pou rèv ou reyalize a, ou p ap sèlman annik leve demen se vre w di w bezwen atis oswa w bezwen aktè. E nòmalman pou w al nan yon studio pou rekòd, e beatmaker a p ap Li pa fèl gratis pou ou paske li pa, oswa èske ou gen studio paw record m pa konnen. Monchè pou byen diw jan map gade a studio a pa fin pou mwen non men kòmsi m te ta di w e pou mwen li ye. Yeah, kanmenm men gon jès ekonomi ki fèt. Yeah, nou jere aktivite yo. Ebyen sak fè m poze kesyon rive di travay la li ede w nan sans. Yeah, travay la ede m kanmenm paske si w pap travay ou pa gen yon ka fè. Vle di si w vle atis nenpòt sa w ta renmen an ou vle rich fò w kòmanse travay depi kounye a. Fò w travay, si w pa travay, nada. Ya. E bon zanmi m yo, e jan nou di a, jan nou sot tande a la, e nou fini avèk pati sa, kounye a nou pral pran pati atistik e Sadam. Kiyès ki Sadam lan, kisa Sadam vle, kisa li ye. Konprann? E n ap tounen aprè poz la, ret branche. Bon, zanmi m yo, kounya Sadam Satini, pa vre? Yeah. Sadam Satini. E la kounya m pa nan Sadam Satini ankò. Kounya e Sadam Lajan. E ya, Sadam Lajan. Ki vle di, non atis la se? Sadam Lajan. Sadam Lajan, e depi kilè ou adopte non sa? Ki kòmsi, depi kilè ou adopte non an? Monchè, m pa sonje dat la non, men sa gen anviwon, gade m wè, 7 a 8 an m kwè. Ok, men kisa k te pouse w rele tèt ou Sadam Lajan? Ou rele Sadam sèt, men kisa k pouse w met lajan dèyè l? Monchè, lè w met lajan dèyè l la, men kisa l ye? M panse kòmsi lè m di m Sadam Lajan, sa rann m fè yon efò anplis, ou wè sa m di w la menn? Sa rann m fè yon pakèt efò. Ay depi moun nan di, oh Sadam Lajan, sa k gen la, ban m yon ti kòb non, m di, ah, kòb ki anba yo ye. Byen ke yo gentan pa gen, ou pa gen yon goud nan pòch ou wi, men sa rann ou fè efò menn. Ou konprann m pa ka rele tèt mwen Sadam Lajan epi m ap mache sal nan lari a menn. Ou konprann? Sa k pouse m fè yon pakèt efò baz. Se poutèt sa m te bay tèt mwen rele Sadam Lajan, pou m ka fè plis efò. Ou konprann? E m p ap ba w manti, m panse n ap gen lajan tout bon vre. N ap gen lajan. Byen ke m kòmanse genyen, ou konprann? N ap gen lajan. Sadam Lajan, kisa w fè deja pou w ta rele tèt ou atis? Kisa w reyalize deja nan vi atistik la kòmsi ki premye sa w fè? Premye mizik oswa premye sa w fè? Monchè, si se pou mizik, m chaje. Anviwon m mèt di m gen nenpòt 20 mizik la. Men ki premye a ki kòmsi, èske sou premye a ou santi ke w ka atis oswa? Depi sou premye mizik la m santi m ka atis. Kòman premye mizik ou a rele? E m sonje l te rele Depi fanm nan vini lakay ou fò w fouye l. Depi l te met pye l anndan kay la fò w fouye l. Kòmsi, m te fè mizik la kòmsi depi medam yo antre lakay ou vini ak gwo valiz, fò w veye yo paske avan y ale, valiz sa m p ap ba w manti, krèm, dewodoran, pafen, w konprann. Menm boksè w la yo pral avè zanmi. Ok. Sadam, ki ritm mizik ou fè? Kòmsi. Monchè, lontan m te renmen rabòday men m p ap ba w manti. M pa rayi rabòday non men Kounya m kòmanse vle chanje bagay yo. Men ou te plis konn fè rabòday. M te plis konn fè rabòday. M pa gen pwoblèm avèk rabòday, jiska prezan m ap toujou fè rabòday, ou wè sa m di w la wi. Men kòmsi m ap chache yon bagay k ap fè hit. Ou wè sa m di w la? Depi bagay la ka voye m anlè, m lage. Aprè rabòday ki lòt sa w fè ankò? Monchè, m kòmanse lage m nan bon afwo a la, bon afriken an la. Ok, stil mizik afwo yo. Yeah, kòmsi m gon mizik la k rele Manman lavi mwen, pye m mele la k ap. Ou wè sa m di w la? Ki pral gen bagay. Yo, a tout videyo mizik sa ap sòti. A tout videyo, ok. Yes. E Sadam Lajan, e ki premye mizik ou te fè ou santi e ki te ka, kòmsi, ki te fè siksè? Lè m di w siksè a te mèt se nan zòn bò lakay ou. Ki te rive sou moun yo. Yeah, ki te rive sou kèk moun ou santi. Monchè, mizik m gen ki te rive sou moun yo, ki te rele Fanm Leyogàn. Fanm Leyogàn. Yeah. E kisa k te enspire w fè mizik sa? Monchè, mizik sa, pa fòseman mwen menm sèlman non, m te gen yon lòt, non 2, non 3 m kwè. Mwen menm, yon atis ki rele Zonèg, m ap salye misye la, gwo bout atis. Zonèg. E yeah, Zonèg, gwo bout atis. Avèk yon lòt nèg ki, yon lòt atis ki rele Dwòl, misye isi a la. Misye Chili tou. Yes. Ok. Ya, bon, e aprè, kòmsi, e pou kounya la menm, ki mizik, kòmsi, ou santi ou genyen kounya la, Kòmsi ki poko lage sou mache a, mache rezo sosyo yo, e tou, oswa mizik ou poko fè, ou gentan santi ou just enspire l, ou santi l pral fè siksè. Ki Monchè, si n ap byen gade la, gen 3 mizik la menn. M gentan lage youn deja, m ret 2 la. Pye m mele avèk youn ki rele Vecino. Ou wè sa m di w la? Sa vle di mizik sa yo, m panse y ap rive sou moun. Bon, Vecino a menm, Ayisyen ap tande, Chilyen ap tande. Sa vle di m chante pou toulède moun menn. Ou wè sa m di w la? N ap frape di, ou konprann, n ap frape di jan m wè bagay yo ye la. Byen di n ap frape zanmi m. Bon, zanmi m yo tande, nou pral pran yon ti poz. N ap pran yon ti poz, nou pral pran yon ti poz, paske gen yon kesyon la fòk nou poze l. M panse ke nou prèske rive nan fen vi atistik Sadam. Konsa ke nou pral pran yon poz, aprè poz la silvouplè, n ap tounen. Ret branche. Sa k gen la, sa k gen la, kot Sadam prale la? M tande 14 septanm ap gen yon bout bagay nan ti jeng lan, Sadam ki pou banm nouvèl la. M pral lakay li la, li pa konnen. Sipriz li ye. Ann ale. Alo! Mèt Èbi, epi dan! Sadam Lajan! Mèt Èbi nan kay la. Sipriz li ye papa! Poze, poze, poze! Tande non, m vin la pou yon sèl bagay. Annik pale m de 14 septanm lan. Sa k ap genyen? Oh, oh, pral gen bout bagay zanmi m. Oh, pral poze patnè m. Pral gen plake. Oh, pral gen plake zanmi m. Oh, pral bay moun yo levanjil la papa. Sadam Lajan, ou wè sa m di nou an? 14 septanm. Boul pòdi, boul pwogram, ou wè sa m di nou an? M ap tann tout moun. Ala 189, pa bliye. 2000 pèso mesye, mache ak kòb nou mesye. On gen bagay la, ap gen pil medam anndan. N ap salye Tamou Studio de Beauté, ou wè sa m di w la, Marasa Barbershop, Mèt Ebi, nou konn sa l ye deja. Ou wè sa m di nou an, Sadam Lajan. Epi dan, pa gen cho, nou pral gen plake, wi zanmi m. Ski, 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 ski. Ski, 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 pral gen plake, Sadam Lajan. Epi, aah! Fanatik Sadam Lajan nou pral ede DJ Plezi Mix chante men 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 pwoblèm men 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 pwoblèm Sadam Lajan kap bay pwoblèm Fesino Fesina Mezanmi mezanmi nouvo brand new Sadam Lajan Mezanmi nou pap rete anpil nou fè ti bout video sa poun di tout moun tout fanatik Plezi Mix e tout fanatik Sadam Lajan ou konprann al sipòte atis la depi Chili kap fè yon boul pwogram 14 septanm a 6 è PM. Ou konprann nou di sa men nou poko bay lokal la. Lokal la se Aloko 189. Al sipòte atis la. Gen anpil atis envite, anpil sipriz, anpil bagay. Ou konprann kote nou pral dekouvri tout nouvo mizik Sadam Lajan. Al sipòte atis la. Pwogram sa a, m pap bay manti. Men, men, men pwoblèm. Men, men, men pwoblèm. Festina k ap bay pwoblèm. Gade pwoblèm. Oh yeah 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 yeah. Vecino, vecina, vecino, mi vecina. Vecino, vecina, vecino, mi vecina. Yeah yeah yeah. 14 de septiembre, no se te olvide, Sadam Lajan, Arauco 189. E nou konn sa li deja wè sa m di nou an Sadam Lajan. Se 14 septanm n ap tann tout moun mwen wè sa m di w la. Chili ap bay levanjil la, ou konn sa li ye. Men pwoblèm. Mi, mi, mi pwoblèm, mi, mi, mi pwoblèm. Sadam Lajan k ap bay pwoblèm. Bon, zanmi m yo, ya. E, mwen menm nou konnen mwen misyon pa m mwen menm se chèche tout sa k genyen nan Chijang nan la. E m p ap sèlman Chijang, m ap ouvè nan tout Chili an nèt. Ou konprann? Rezon, Sadam Lajan, rezon ki fè m te chèche w, m te tande yon bagay. M tande y ap pale m de yon 14 septanm. 14 septanm nan ane sa ap gen yon bagay nan Chijang nan zòn kote w rete a. Pale m de 14 la. Zanmi m p ap ba w manti. Bout pwogram zanmi m. Ou wè 14 sa, jan m prepare pou 14 sa m pa kwè bon bout bagay baz. Ou wè sa m di w la, m ap tou pwofite di moun yo 14 septanm ou konn sa l ye deja. Tamou Studio de Beauté, Marasa Barber Shop. Mwen wè sponsor m ap site la, ou wè sa m di w la, gen moun k ap mache avè m, nou konn kijan bagay yo ye deja. M ap tann tout moun, pwogram nan pa chè, 2000 pèso l ye. Aranje nou vin nan pwogram nan, m ap tann nou ti mesye. Ou konn sa l ye deja? Deja, ki vle di, 2000 pèso sèlman moun yo ap vin di se y ap tou gen aksè pou yo wè atis la. Yeah. Bon, gon bagay n ap fè ankò. Avan 8 è, 30 moun ki rantre anvan zanmi m, 1500. 1500 pèso. 1500 pèso zanmi m. Avan 8 è, avan 8 è. Mwen m ap la depi a 6 è, ki vle di, ki vle di m gratis. M pa konnen, m pa konnen. Ok. Pa bliye, Tamou Studio de Beauté. Ou wè sa m di w la, bèl makiyaj, bout bagay. Bèl mekòp, pil mekòp sa nan figi moun la. Ah monchè, Tamou Studio de Beauté, mwen, ou wè sa m di w la. M ap salye sou track sa a, ou konprann. Ok. Bon, mezanmi, se jan nou tande l la, moun k ap viv Tijang, e Boulnès, San Kalòs, menm moun k ap viv Talka yo tou, kapab vini pase Talka inèdtan edmi ou ka vini ou vin distwè ou vin konn atis la yon jèn talan k ap evolye vin tande l vin wè talan l e pral met plezi m panse ke nou pral mete kèk videyo kounya la pou wè kèk pwogram ke atis la li menm li jwe deja ou pral wè jan ke l te krake sa ann gade ansanm avè m. Jere zafè nou men wi chache pwoblèm an Nou gen pwoblèm koripsyon, pwoblèm manifestasyon Nou toujou sou fè aksyon, kilè nap jwenn yon solisyon Pou jere pwoblèm nou M pral pale, m pral pale, m pral pale pwoblèm mwen Kite m pale, kite m pale, kite m pale pwoblèm mwen Pran lari pou m al plase manifestasyon Pwoblèm mwen antre fanm nan chili gade manzè kite. Ou pa konn sa pou fè nan dosye limena woy ou pa gen pwoblèm depi ou pa gen dyaspora nan men w ka fè w kouri rap la ou pa ka menm twonpe a manba. Ok bon zanmi m yo e jan n sot wè a la jan n sot wè a la nou sot wè jan Sadam kraze sa deja konprann m ap envite nou silvouplè nenpòt moun nan nenpòt pwogram ou konnen k ap jwe e ou ta bezwen animasyon ou ta bezwen bon animasyon ou bezwen animasyon nan men yon bout atis konsa just tcheke l m pa konnen lap si lap bay kontak li la oswa kontak manager l non pa gen pwoblèm non pou kontak la nap bay nimewo a nimewo a plis 56 wap met 9 devan l 62 64 69 83 tcheke m Sadam lajan ekri m wè sa m di w la sou Facebook tou sa depi w moute sou Facebook ekri Sadam lajan tout bagay yo nan men w wè sa m di w la bagay yo pa gen cho ladan. Ou bezwen m tou rele m banm bri map fè kòb la avè w Santiago nenpòt kote w ye a. Depi e nan Chili w ye banm bri. Ou wè sa m di w la? Pou al mete animasyon nan pwogram pou yo. Pil plezi. A ou konnen nan moman la nou ka di Chili a ou wè sa m di w la pa gen de yon sèl la l ye. Mwen m pwomèt nou map pote imaj pwogram 14 septanm lan pou nou. 14 septanm sa map pote imaj yo pou nou. Nou pral wè kisa Saddam pral fè. Nou sot wè sa l te fè deja premye pwogram sa ou sot m sot moutre a la e pwogram ou te jwe ki dat li te ye? Sa e 18 me m te jwe pwogram sa. Te jwe 18 me wi e di ou t al met plezi kilti nou atè ou t al. Pil plezi ou konprann, pil plezi. Bon monchè 14 la menm men bagay malè nèt k ap fèt zanmi. Zanmi m yo nou rive nan moman pou nou mete fen nan cho a. Fen pou n fini avèk tout bagay. Men anvan nou fini, M gen yon dènye pawòl m toujou renmen di. E anvan m di l mwen menm m toujou renmen poze e envite yo kesyon, aprè sa mwen menm mwen di sa m ap di a. E Sadam Lajan e ki konsèy ou kapab pote pou yon jèn k ap vini menm ke ou menm ou poko rive kote ou vle rive a? Ou konprann? Pase kote ou vle rive a pi wo, pi lwen ke la toujou, ou konprann? E jan w kòmanse a la, e nan e nan nivo w ye la kounye a la, e ki konsèy ou kapab pote pou jèn k ap vin aprè yo ki ki gon rèv nenpòt sa yo ye? Monchè konsèy m ka bay jèn k ap vin aprè m yo, pa manyen afè moun epi travay, aprè sa tout rèv ou ap reyalize, ou konprann sa m di w la? Sa vle di mwen menm m gen anpil fòs, m gen anpil kouraj, m ap travay, m swete yon jou kanmenm m ap yon gwo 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 pi gwo pi gwo pi gwo bout atis ke jan m ye la, ou wè sa m di w la? Sa vle di ou konnen. M gen pil, m gen, m gen gwo moun avè m tou, m gen gwo moun nwa avè m tou, paske m gen Marasa Barbershop avè m, m gen Tamou Studio de Beauté avè m tou, m pa gen anyen m pè. Manager Chinel, ou konn kijan bagay la ye deja. Deja. Kijan bagay yo ye. Ou konnen m p ap bliye w zanmi m. Ebyen zanmi m yo se jan n sot tande a, e jan konfrè la sot di a. Mwen menm, e Bon, mwen menm tout sa m te kapab di, jan m toujou di l la, se fokis, kwè nan sa w ye a. E nan moun ou ye a, kwè ladan l, e kwè nan li, e paske se ou menm ki pou bay imaj de sa w ye a, ou konprann, se ou menm ki pou fè wè de sa w ye a. Epi m ap di nou pozitifman, nenpòt imaj ou gentan bay la, sou sa yo pran w lan, se just fokis sou li pou w rive kote w vle rive a. M ap fè nou konnen se te Mèt Herby ansanm avèk Sadam Lajan, nou konprann, ki te vin pote bon, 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 bon emisyon sa pou ou, pou te kapab ou menm distrè w. Silvouplè pa bliye abòne sou chanèl la ki se YouTube e Mèt Herby senp e tcheke Sadam Lajan tou. Sadam Lajan trè senp konsa. Nou konprann? E Facebook, Twitter, Instagram son sèl jan l ye, Mèt Herby. N ap ekri yo kole Mèt Herby. N ap jwenn yo. Pa bliye silvouplè, ou bezwen bon mekòp, ou bezwen fè djed. Achte bon pwodui natirèl ou, tcheke Tamour. Ekri sou Facebook, Tamour senp. W ap mete ekri Tamour epi sa w tande a l ap monte. Mesye ka fè djed yo. E medam ka fè djed tou. Ou bezwen mete bon djed nan tèt ou, natirèl, just tcheke Tamour. Yeah yeah. Zanmi m yo, chak samdi dimanch nou an dirèk. Samdi nou fè kou espanyòl, dimanch nou lage emisyon an dirèk pou tout moun. E bon m pa konnen Sadam, salye fanatik ou yo non. Yeah, m ap salye tout fanatik Sadam Lajan, nou konn sa l ye deja, ou wè sa m di nou an. M di yon gwo bout mèsi avèk nou tout ki t ap swiv mwen la, ki t ap gade m, ki t ap kòmante tou, ou wè sa m di nou an, m di nou mèsi. Toujou vin sipòte atis la, ou wè sa m di w la. Bèw! Sadam Lajan, Tamou Studio de Beauté, Marasa Barber Shop, Manager Jinel, nou konn sa l ye deja. Epi.